Ben moi, je me vois pas. Oh, mwen resevwa. Kote tu ap viv toi ou menm? Comment ça se fait, je me vois pas? Je pa konnen, e pa e mwa tu ap mande. Eh ben, moi, je pa konnen tou non. Faut m'expliquer. Men, kote tu ap viv? Ah, m ap viv nan la France. Ok, ok. So, les moun ne peut pas soti dans le lari maintenant? Non. Les moun konfine nan lakay yo. Ok, sa vle di si les moun soti, les police va bat les moun. E sa menm. Ok, ok. Men kòman les moun peut manje? Ben, les moun ka fè kous, nou soti, nou fè lake. Nou oblije fè lake. Ok, ok, je comprends, je comprends. So, quel âge a toi ou menm? Ah, ki laj ou ban mwen? Je ba w 37 ans, chérie. Eh, pitit, ou fou! 37 ans? Non, je joue avec toi. Je ba ou ban mwen 22 ans. Ah, non. Ah, non, 27 ans. Oh, tu gen 27 ans? Eh ben oui. Ok, ok, ok. Kote ton mari, tu gen mennaj? Ah non, pa gen mennaj. Mennaj mwen e pitit mwen yo. Oh, tu gen pitit, wi? Wi, je gen pitit. Je gen de pitit. Où est le papa? Où est le papa? Ah, pa gen papa. Papa pa la. La le. Oh, le papa est quitté toi? Wi. Ok, konbyen pitit tu gen? De. De pitit? Ben, ye ba yo konsa, wi. Exactement. Ah ben, ok. Ah ben, bien plu. Men èske, bon, èske misye bon, èske il a un gros bras? Ah, ça, je veux pas dire ça. Je pa konnen si li ka gade mwen. Oh. Il peut sur le live. Bon, depi w wè sa, misye pa gon gwo bagay nan men l. Misye pa gon gwo bagay nan pantalon l. Depi w wè l pè di l, pa gon pa bagay. Ah, wi. E sa menm. Wouy! Ala kote gen koze. Lè w vin an Frans, fò w di m wi, pitit. Oh, fò m di w? Eh ben wi. Poukisa? Oh. Ou gen plan pou mwen, cheri? Pale avè m. Eh ben, m ka montre w Lafrans. Si w pa konn Lafrans. Ou ka montre m Lafrans? Exactement. Ki lòt bagay ou ka montre m apre Lafrans? Pale avè m klè. Eh ben, nou ka wè sa lè ou vin an Frans. M pa ka pale konsa. Ok, m renmen repons sa. M renmen repons sa. Eh, voilà. Ok. Ban m di w, m te gen pou m vin an Frans nan mwa sa, wi. Se paske coronavirus lan, yo cancel flight mwen an. Je te gen pou je vini an Frans. Paske je gen yon music video ke je ap shoote an Paris. Je t ap antre pou je shoote le, men le coronavirus cancel le. Ah oui. C'est bien dommage ça. Eh ben, c'est pas grave, on lòt lè, konsa. Wi, on lòt lè. Je ap eseye antre an avril lan, men je pa konnen paske, ou konnen, èpòt lan e pa pou mwen li ye. Ah oui. Mais toi, tu pa pè vin an Frans? Non, je pa pè, non, je pa pè vin an Frans. Ak tout bagay sa yo la, fè atansyon wi, pitit. Wi, je ap fè atansyon paske tu konnen, le salopeuse, elle habite à Paris, so je le chonje. Ah, d'accord. Wi, je le chonje. Oh, ça c'est ton petit? Non, pitit sa gran pitit. Oh, quel âge a-t-elle? Ça c'est mon sœur. Oh, ok. Quel âge a ton sœur? Vini pale, pitit, vini pale. Hello, comment tu es? Hello, ça va? Oui, ça va. Et quel âge a toi ou menm? 22 ans. Oh, 22 ans, ok, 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 ok. Ok. Tu es une Haïtienne aussi, I mean, ouais, ça c'est ta sœur, pa vre? Kisa ou di? Ça c'est ta sœur, pa vre? Oui. Ok, ok, ok. Ah ben, mon nom est Eli Créole. Èske tu konn gad videyo m yo? M pa konnen si tu konn gad videyo m yo. Wi, mwen konn gade, wi. Ok, ok. Wè, so, kijan ou ye menm? Mwen byen, wi. E ou menm? Ah, mwen byen, mwen pa pli mal. M tande ou gon pitit. Konbyen pitit tu gen? Ki moun, mwen menm? E mwen gen pitit la, wi. Genlè ou twonpe. Oh, li menm li pa gen pitit. Ah non, li pa ni, poko. Oh, l poko, l poko. Men tu gen menaj? Wi. Li nan mitan, li pa konèt ankò. Ok. Anben, sa li ye. Ou pa gen kesyon ke tu veux me demander? Pa ni non. Ki tan ou ka vin an Frans? Je ap eseye vini an Frans an avril. An avril? Wi, an avril. Ok. Mwen le wè w. Han? Mwen le wè w. Oh, tu veux me wè? Ben oui. Men ton mennaj p ap fache, m pa konprann. Kisa? Non? Oh, mezanmi. Pou jan m chawa pou mennaj ou kite w al vin jwenn mwen an, men mennaj sa pa vle w vre. Li p ap di anyen, pa enkyete w.